w ap toujou jwenn moun, e sesi se eksepsyon ki konfime règ, w ap toujou jwenn moun ki pa renmen mouvman an, oudimwens moun ki p ap mache dèyè mouvman an. Men, youn nan bagay ke m reyalize, e l ap difisil, l ap difisil nan moman m ap pale avè w la pou yon moun pa tande zafè m oubyen pa voye je gade zafè m. Ou gen dwa pa renmen, jan m di an, ou gen dwa pa renmen zafè m nan, ou gen dwa p ap mache nan lojik zafè m nan, men kanmenm, pa kiryozite, ou gade kanmenm. Sesi se pou m di w ke mwen gade plizyè repòtaj ki fèt sou zafè m nan toune yo Ayiti. Premye bagay mwen te wè, m t ap gade konfrè nou Max Report ki t ap filme kote ke Reginald Cangé, misye debake, misye debake, m kwè se Fò Libète, premye kote li debake. Li debake sou nan Fò Libète kote misye desann, misye desann, l ap mache nan lari an, l ape salye moun yo, l ape mache, li pa t kite kòt, li kite kòtèj la l ap mache a pye. M panse bagay sa yo se beau à voir, se beau à voir. E sesi, kèlkeswa nivo yon moun kapab rive, kèlkeswa nivo de sipèsta w kapab ye, ou famous, kèlkeswa sa w ye a, men avan tou ou se moun. M panse youn nan bagay m apresye lakay Reginald Cangé, oudimwens ekip Zafèm nan, Dener Ceïde et j'en passe, se ke mwen wè rapò de pwoksimite gen a piblik lan, moun yo vrèman enjoy, moun yo vrèman antann yo avè yo, e moun yo menm tou, yo kote yo pase, yo vrèman jovyal ansanm a moun yo, an temwanye Reginald Cangé ki t ap mache salye moun lè l te rive Fò Libète. Tout kote mesye yo pase, se sal konbl. Tout kote m wè Zafèm ap jwe la, se plen moun. E m apresye sa, sa fè plezi, se beau à voir. Men kounye a la, èske Zafèm, pandan l ap mache tout kote, l ap jwe, kote yo bouk li se siksè, èske sa vle di Zafèm nan se, m kapab di se, m kapab di se pèfeksyon? Èske m ka di Zafèm se pèfeksyon pèsonifye? Èske Zafèm se pèfeksyon pèsonifye? Èske tout bagay ap mache byen? Nou menm nan etchenmay la, nou menm nan ki fanatik djaz, nou gen yon move defo. Depi yon moun, m p ap pale de mwen sèlman, nenpòt moun k ap fè show, animatè, whatever, depi w ap pale byen de yon djaz, ou se pi gran animatè, ou se pi, ou se show pi bèl ki gen sou rezo a. Men si gon bagay ou di ke selon opinyon pa w, oubyen yon fè ke w relate ke w pa renmen, oubyen w panse te gen ti koreksyon pou ta fèt, ou se pi move moun nan menm moman an. Konprann byen wi. Menm moun jounen jodi an pral di w se w ap fè yon bon travay, sa w ap fè a bon, li renmen jan w fè show a, li renmen jan w pale, depi w pa pale an favè djaz li, se menm moun sa demen ki pral di w, a, w ap rele tèt ou, ou pa anyen, ou pa sesi, ou pa se lòt bò, kote w sòti, kòman w fè ou animatè, sesi sela, se menm moun sa. Se pou m di w kisa. M remake depi yon moun di nan moman an la, depi yon moun di yon bagay ki pa ale an favè Zafèm, moun sòti pou yo manje w. Reginald Cangé, Dener Ceïde e tout lòt moun Zafèm yo, m pa kwè yo panse ke yo deja atenn lapèfeksyon. Se nòmal, ap toujou gen bagay ki pa mache byen, ap toujou gen bagay ki pou korije. Mwen menm k ap pale avè w la m ap fè show a la, gen bagay w ap renmen, konsa tou gen bagay m ap di la w p ap renmen, gen bagay tou w ap mande m pou m korije. Se konsa reyalite lavi a ye, pa gen moun ki pafè. Toujou gen kote pou amelyore. Se konsa blan an di w, toujou gen kote pou improve. Improvement nan, ou jwenn li nan tout aktivite. Kèlkeswa sa w ap fè a, w ap toujou gen kote pou amelyore. Brèf, gen de bagay ki atire atansyon m. Premye bagay ki atire atansyon m, se Zafèm vin fè m pa konprann ke nan, m te konn tande moun di nan etchenmay la, gen de djaz ki, gen de djaz, gen de mizisyen ki mistikman yo met granmoun sou yo. Tande byen wi. Mistikman yo met granmoun sou yo. M pa gen mwayen pou m verifye sa, paske tout moun granmoun, tout moun fè sa yo vle. Men fanatik Zafèm yo, lè ou pale de djaz la sou le plan mistik ou ankò kote ke mesye yo trè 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 atache avèk kilti yo si nou vle, se kilti yo kanmenm, se ayisyen. Lè w se ayisyen, ou pa ka di ke, ou pa ka di ke vodou pa kilti w, se kilti w li ye. Pandan vodou se kilti w li an, gen moun ki pro vodou, gen moun ki, gen moun ki against li, gen moun ki kont li. Donk, kit ou kont vodou a, oubyen ou pou li, depi w se ayisyen, lè yo di vodou, ou pa ka fèmen je w. Fò w kale je w paske vodou a, li fè pati de kilti nou. Donk, lefèt ke mesye Zafèm yo afiche yo a, se byen paske, hey, si w ap fè yon bagay, ou fè l anba tab, se paske w pa kwè nan sa w ap fè a. Lè w ap fè yon bagay, ou egzibe l, ou kite moun wè sa w ap fè a, se paske w kwè nan sa w ap fè a. Donk, Zafèm parèt, mesye yo parèt, yo di klèman se yo kwè nan vodou. Pa gen pwoblèm nan sa, yo kwè nan vodou. Men pandan yo di yo kwè nan vodou a, m p ap dakò moun fè m konprann ke tout Ayisyen oblije kwè nan vodou. Li pa ka konsa. Se tandans sa m wè. M pa renmen ak Zafèm, jan moun yo di a sou rezo a, gen de djaz yo menm, gen de mizisyen, yo nan vodou a tou yo kache l. Bon Zafèm li menm, Dener Ceïde avèk Reginald, yo montre klèman ke ce sont des vodouyizan. Yo kwè nan vodou a. Pa gen anyen k mal nan sa. Men ou pa ka fòse yon moun tou k pa kwè nan vodou a pou di l ke fòk li aksepte sa k ap fèt la. Tande byen wi. Se byen pou moun nan moutre w ke nan sa l kwè a, men ou pa ka fòse yon moun tou pou l kwè nan sa ou kwè a ou menm. Donk se sa pou fanatik yo. E sesi, mesye Zafèm yo, ou si m ap si m ap pi presi, Reginald avèk Dener Ceïde, m pa kwè yo ka fòse yon moun fòk ou dakò le fèt ke yo menm yo pratike vodou, ou ankò menm yo kwè nan vodou. Ou gen dwa kwè nan sa w vle. Nèg yo kwè nan afè yo, men nou pa ka fòse moun tou pou tout moun dakò le fèt ke yo moutre ke yo pratike vodou ou kwè yo kwè nan vodou. Nenpòt sa w ap fè, w ap toujou jwenn pou, w ap toujou jwenn kont. E m kont yon moun ki pral di m vodou se kilti w, fòk ou pratike l. M pa dakò. Vodou se kilti nou, se vre. Men gen moun ki kwè nan vodou, gen moun ki pa kwè nan vodou. Donk gen moun k ap wè Zafèm oubyen Dener Ceïde Reginald ki moutre ke yo se vodouyizan, gen moun k ap wè l de bon èy, men gen moun tou k ap elwaye nou de djaz la poutèt sa. Nou pa ka kache tou fenomèn sa. M konn depi moun pale de Zafèm, depi w di yon bagay ki pa pral nan sans tout moun yo, yo prèt pou joure. Mwen m prè pou tout jouman k pral genyen sou Facebook la whatever. Sa m te vle di, li bon pou mesye Zafèm yo afiche yo kòm des vodouyizan, men an menm tan tou nou pa ka fòse moun dakò tou le fèt ke yo pratike vodou an sou pretèks ke se kilti nou, si w pa dakò ak sa, avè yo, ou pa fanatik yo, ou di mwens ou pa dakò a vodou a, se paske ou pa ayisyen, non. Ou gen dwa ayisyen, sa pa vle di ou oblije vodouyizan pou sa. Se menm jan tou, gen anpil moun ki kwè nan Bondye, gen ki pa kwè tou. Moun ki pa kwè a, se nòmal li gen dwa pou l pa kwè. Menm Bondye nan syèl la ki kreye lòm, li ba w li ba w libète w, ou ka pou li, ou ka pa pou li. Se menm jan tou, gen moun ka renmen vodou a, gen moun ka pa renmen l. Men youn nan bagay ki enpòtan, ke m apresye lakay mesye yo, se ke yo menm yo vodouyizan yo pa kache l, men gen lòt moun ki vodouyizan yo kache l. Donk si w ap fè yon bagay ou kache l, se ke ou pa kwè nan sa w ap fè a, w ap bay tèt ou manti. Sa se 1. Dezyèm bagay ki rive nan toune Zafèm nan ki enterese m, se èske m ka rele sa yon ensidan? M p ap rele l ensidan, paske pou mwen menm, pou mwen menm, li pa, li pa move a 100 pou 100 jan anpil moun vle fè l kwè a. Kisa l ye? Zafèm debake nan Repiblik Dominikèn, genyen yon konfrè de la près ki se Rigolo, se li ki te mèt de seremoni, enben genyen yon lòt medya ki se Bèl Imaj ki te vle desène yon tablo, ou di mwens te vle remèt yon tablo avèk Reginald Cangé. Rigolo kòm MC, misye fin anonse ke Reginald pral resevwa tablo a. Lè Reginald vini pou l pale, Reginald pa pran mikwo a nan men Rigolo, l ap tann pitit li vini a mikwo pa l pou konekte pou l ka pale. Sa sa vle di? Gen moun ki voye monte, bon, se nòmal, ou konnen rezo sosyo ayisyen depi yon bagay fèt, chak moun entèprete l fason pa yo. Men mwen menm m te gen chans M te gen chans pale avèk Rigolo, e sa m te panse ak sa Rigolo di m prèske konekte. Kontrèman a sa moun yo ka panse, Rigolo pa wè l se te yon malonèt, ou di mwens se yon fason pou Reginald te minimize l. Non. La petite histoire raconte, m pa t la, e sa gen anpil granmoun rakonte, e sa m ap di an, m di l sou rezèv paske pa gen okenn fason pou m verifye l. Yo di ke Ti Manno, Antoine Rossiny Jean Baptiste de son vrai nom, Ti Manno mouri nan yon mikwo anpwazone. Donk, si e vre sa te fèt, m kwè Reginald se pa premye atis, se pa premye chantè ki deside se a mikwo l. Mwen menm pa egzanp, gen anpil chantè, dayè Maestro Ary Larivière, li pa, mikwo pa l la, se lè l pral rive yo konekte l. Flev Gabèl toujou gen mikwo l. Pou m site sa yo sèlman. Donk, li pa move si yon atis oubyen yon chantè vle sa mikwo l pou l, pou l, nan mikwo l pou l pale, li pa move. E sesi, misye pa t gen anyen a Rigolo, e m pa kwè sa l fè a, li te fè l yon fason pou l te minimize Rigolo, lwen de la. Men sèl ti pwoblèm mwen menm, sèl sa m wè m pa t, ki pa t fè byen nan je m, m panse si Reginald Cangé konnen ke li pral jwe, se vre ke, e daprè enfòmasyon ke m genyen, li, Zafèm potko kòmanse jwe, donk yo potko enstale mikwo pou Reginald. Men, si yo pral ba w yon prim, ann antann nou, si yo pral ba Reginald Cangé yon prim, li konnen ke omwen l ap gen pou l pale. Konprann lojik la byen wi. Wi se vre, Reginald Cangé oubyen Zafèm potko kòmanse jwe. Men si Reginald konnen Rigolo pral ba l yon prim, Reginald konnen ke lè y ap ba w prim nan, ou p ap just pran prim nan w vire do w, w ap gen pou w pale. Si w ap gen pou w pale, m panse mikwo pa l la te sipoze nan pòch li. Sa se yon remak, m panse se yon remak ki fè sans. Èske pitit li a k toujou pote mikwo l, m pa konnen. Enben pitit gason l lan te sipoze konnen papa w pral monte stage la, kèlkeswa l pral chante oubyen l pral pale, ou te sipoze ba l mikwo a deja. Lè Reginald pa pran mikwo Rigolo a, l ap tann pitit li a pou l konekte mikwo l la, m panse imaj sa a li pa bèl. Se vre ke li pa fè l pou l gen, li pa okenn moun a Rigolo. Nèg ap defann tèt li, se nòmal, li pa fè pèsonn moun konfyans, se nan mikwo pa l pou l pale. Men pandan li te bezwen mikwo pa l pou l pale a, m panse fòk mikwo pa l la te deja nan men l. Paske si w ap moute stage la, ou konnen ke w pral pale. Donk, ti laps de tan ki vin genyen kote ke ti gason Reginald la pral vin a mikwo, dekonekte mikwo pa Rigolo a, ploge mikwo Reginald la pou l pale a, m panse sa te, sa pa t, li pa t fè byen. Li pa t fè byen, se yon pwoblèm grav de pwotokòl, e m panse si se ti gason Reginald la k ap pot ki gen mikwo papa l nan men l, depi papa w pral moute stage la, make sure ke mikwo a ou mete l nan pòch papa w oubyen mikwo a nan men papa w. Sa se ti bemòl sa a m te vle pote nan sa k pase a. Men cette histoire de moun k ap di misye se fè l pou fè l pou blaze Rigolo, se sesi, sa pa kenbe. M panse daprè moun ki pwòch Reginald, moun ke m kotwaye k ap pale m de li, yo fè konnen ke misye pa gen stil sa. Dayè ou wè l, nèg la rive Fòlibète, ou wè jan li alèz pou l ap mache nan lari an, l ap salye moun. Donk m pa kwè se Junior Rigolo ki se yon animatè, ki se yon jounalis, ki se yon MC, ki te MC sware a ke l ta gen okazyon pou l fè sa. Epi enfòmasyon ke m genyen, Rigolo ap eksplike ke backstage, li pa t gen pwoblèm a nèg yo, e li t ap byen, li t ap jam a Reginald backstage, yo pa gen pwoblèm. Se sèlman pwoblèm tan pou mikwo a bay la, m panse li fè lèd. Next time fòk nou make sure ke depi Reginald pral montre, pral monte stage la fòk mikwo l nan men l. Epi pou prim nan tou, gen moun ki di Reginald te li pran prim nan li ba piblik la, li pat dwe fè sa, li pa montre ke l kontan. Bon, sa m pa nan kè Reginald, m pa ka di èske l te kontan ou pa, èske tou le fait ke l ba moun yo plak la se son fason pou l montre moun yo li vrèman rekonesan anvè yo menm, paske l di ke plak la se yo, se yo menm, se pou yo li ye, paske se yo, san yo menm li pa t ap resevwa plak. Donk m pa konnen. Mwen menm sa m te vle aksantye m sou li se ke gen imaj ke l ap tann pou yo konekte mikwo l la, li fè lèd. Li fè lèd, donk se ti remak sa yo m te vle fè sou toune Zafèm nan, men apa de sa, nan sa m wè yo, Zafèm nan se vrèman se lafyèv moman an. Pa gen manti nan sa, e kit ou vle l ou pa vle l, kit ou kontan ou pa kontan, e Zafèm nan nan moman an, pa gen manti ladan l. Epi gen moun ki kritike mesye yo tou paske yo jwe pou premye minis Ariel Henry, ke yo te denonse nan yon mizik a la DK. Bon, sa yo se de bagay ki mwen menm m pa opine sou bagay ki tèlman politik. E m panse ke se yon djaz, se yon djaz epi yo ba yo kontra, yo jwe. Yo jwe. E pa bliye kont jwe yo jwe a te gratis, se lameri e dè kay ansanm avèk e premye minis lan ki te peye pou Zafèm te jwe nòmalman. Pou moun yo m panse bon pou mwen menm sa pa li pa yon big deal. Li pa yon big deal. Ou ka toujou denonse move fonksyonman yon moun k ap dirije yon peyi, men si l rele djaz la pou l vin jwe pou li, e pa pou premye minis lan nèg la pral jwe, se pou piblik la l pral jwe. Donk se premye minis lan, se nan men l kòb peyi a ye. E pa bliye kòb premye minis lan peye Zafèm pou Zafèm jwe a, se pa kòb premye minis lan, se kòb taks nou, se kòb sitwayen yo. Donk si se pou sitwayen yo, m panse sa, li pa gen yon big deal ladan l. M pa kwè sa se yon pwoblèm si mesye yo te chwazi jwe pou pèp la avan tou.